sa. Ou pa ka fè timoun. Kounye a, kisa w vle m fè? Èske se mwen k koz? Yo p ap konnen si ou pa ka fè timoun nan, non. Ok, ban m di w. Ou vle m ret ansanm avè w? Wi, babe. Men sa n ap fè. M ap gen yon lòt moun, m ap fè pitit ansanm avè l, epi n ap ofri l a nou. Dakò? Oh. Istwa jenòm sa a ki te gen 3 fanm ke li renmen anpil. Li te rive yon moman, li te bezwen chwazi youn ladan yo pou l marye. Li pa t wè sa pou l fè. Ebyen, li te arive envante yon istwa pou l wè pami fanm sa yo kiyès ki renmen l. Pou l ta bay bag la. Ebyen, gad videyo a jiska lafen. Ou p ap regrèt. Kite yon like, kòmante, pataje, epi abòne pou w kapab ankouraje nou. Yo. Bès frè m. Se konn sa m gen la, men. Sa k pase? Ou konnen 3 madanm mwen yo, men. Ou konnen, men. M renmen fanm yo anpil. E, avè pandan m ap panse, men. Ou konnen m se yon nèg. Se mache pran fanm m te konn ap fè, men. Epi m vin pran 3 fanm sa yo. Jan m renmen yo a, men. M prèske pa pran lòt fanm ankò. Men, kounye a baz, m bezwen fè vi m, men. M bezwen chwazi youn nan fanm sa yo, men. Pou m fiyanse, pou m marye, men. Ou bezwen fè vi w, baz. Bon bagay ou di m la ak 3 fanm nan, men. Ebyen, e pou chwa pou fè, men. M pa wè kòman m fè chwa, men. Toule 3 fanm yo bèl, e m renmen toule 3. E yo toule 3 dous, men. Sa w di m la? Kaka, mesye. Men sa pou fè, men. Wè la, wè toule 3 fanm sa yo, men. Ant 3 fanm sa yo, ou pral oblije pase yon sòt de tès kounye a, bro. Sa w wè k reyaji a, men. Sa w wè kòmsi ki dakò ak tout sa w fè, men. Konnen li k bon fanm nan, baz. Kounye a, ou voye m nan pase tès. E si toule 3 kite m? Yo toule 3 p ap merite w, bro. Trè senp ke sa. Yo, ou voye m nan gwo danje la, hein, men. Ebyen, m di w se ou k mete tèt ou nan lo sa tou, wi, baz. Kòman fè w al damou 3 fanm lan tou, frè m? Pa met twò gwo w t ap pran pòz ou, ebyen. Sa pa mwen menm, m pa t ap. Yo, fanm sa yo gen yon bagay nan yo, men, m pa konprann yo menm non, baz. M rive sou yo, m tou kole, men. Kòman tou kole a menm? Zanmi, met tèt ou an plas tande men. Sa m di w fè a, se li pou fè baz pa m. Afè men, wè toule 3 fanm sa yo, pase yo nan yon tès men, nan yon woulo baz, ap gen youn la k ap rete avè w kanmenm frè m. That's it. Enben ok. M pral eseye baz. Si m pèdi fanm yo, e sou kont ou wi. W a ban m nouvèl. Lè patnè a te fin bay misye konsèy pou li te pase chak fanm sa yo yon tès pou l wè pami yo kiyès k ap ret avè l, kiyès nan yo ki renmen l tout bon. Sa t ap bay misye pwoblèm anpil. Misye te domine, li pa t wè ki istwa l pral envante pou l pase sou fanm sa yo. Ebyen, misye te oblije envante yon istwa ke li pa ka fè pitit. Li t al kot premye fanm li genyen an, l al esplike fanm nan sa. Fanm nan annik fin tande sa misye di l la, fanm nan kòmanse mete pou misye. Fanm nan di, Kòman w pa ka fè pitit la? Bon w pa ka fè pitit epi w gen fanm? Misye menm pa met pawòl. Misye di, Bon, cheri. Fanm nan di, Ebyen, nan ka sa la, apati de jodi a la ou pa gen fanm non. Paske mwen menm, m pa pral dakò ke pou moun ap rele m manman milèt nan zòn nan. E m renmen timoun. Misye ap di, Bon cheri, pou jan ou konnen m renmen w sa, kòman m pral fè? Kòman m pral fè viv san ou? Fanm nan di, Kòman w pral fè viv san mwen? Bon pa ka fè pitit, epi mwen menm m pral ret avè w? M vrèman dezole. m p ap ka ret avè w. Bon, ou pa ka fè pitit, mwen menm, m ap oblije lage pye m. Al chèche yon lòt fanm. Pandan kisa cheri lage m? Bon, men youn nan fanm yo gentan vire do ban m. E si m al sou dezyèm, li kite m. Twazyèm kite m. Nan kisa m ap ye? Lè m ap tonbe nan bat laponyèt. Eyy! Ayiti, ou ban m menm konsèy la ankò? Oh, nòmalman monchè. Bon e youn ou bezwen. Toupandan ou poko jwenn sa w bezwen an, kontinye baz. Èske w panse men m ap jwenn youn men? Bon mwen, si m di w w ap jwenn e manti baz. On sèl bagay m konnen, ou ka kontinye fè sèlman, kontinye fè tès la sèlman. Poukisa? Kòman ou pa ka fè timoun nan? Cheri, e jan w wè nan papye a? M pa konprann sa m wè a Waki. Ou ka ban mwen yon esplikasyon? M al kay doktè. M ap pale avè w, gade papye a nan men m. M al kay doktè, doktè di m m pa ka fè pitit. Ok? Kounye a m vin esplike w sa. Kòman m ap reyaji si w pa kite m? M pa ka rete ansanm avè w. Men poukisa? Ou pa ka fè timoun. Kounye a kisa w vle m fè? Èske se mwen ki koz? Yo pa konnen si ou pa ka fè timoun nan nan. Ok, bon m di w. Ou vle m rete ansanm avè w? Wi, men. Men sa n ap fè. M ap gen yon lòt moun, m ap fè pitit ansanm avè l, epi n ap okipe l a nou de. Dakò? Oh. Ou dakò a sa m di w la? Bebe, pou jan w okipe jèn pitit gason di, nan pral travay di, epi ou menm ou pral pran kouri adan ba jèn gason. Oh! Eke kòm ou pa t renmen m vre, pa gen pwoblèm. Wi, ou pa t renmen m vre, kwè si w te renmen m, ou te kapab di, cheri, ou kon jan n ap jere sa, nou pral kay doktè, tou sa. E pa kay doktè ou di nou soti? Oh, m al kay doktè, m fon egzamen. Men èske m poko al kay doktè a pou m pran medikaman, èske sa k koz tou sa? Sa w deside? Ah! M pa t al fè wout ou wi manman. Enben ok, m al papa l. Sa fè de. Bebe, ou konnen m te gen yon ti pwoblèm, yon ti lafyèv. E vant fè mal. Ah wi, m te konn sa wi. Lè m al lopital, rive m rive lopital la, doktè a mande pou m fè yon egzamen jeneral. Sa vle di w ap fè yon tchèkòp? Wi. Lè m fè l, mwen jwenn nan egzamen an ke m pa ka fè pitit. Ou serye bebe? Wi. Men fòk ta gen yon prèv pou montre m sa w ap di yo la. Bon, li di m sa. Bon, li li nan egzamen an, se ke se paske yo wè sa. Pou mwen menm m pè pou pa kite. Sa ka ban m pwoblèm depi avan. Sa s on pwoblèm ou ye vrèman. Men m pa wè rezon pou m kite w pou sa. Paske m te ka nan plas la tou bebe. E vre menm? Ya. Paske mwen renmen w, pa mwen menm ki pral kite w jis pou yon senp maladi. E anplis de sa, sa doktè di se pa sa Bondye di. Nou kapab priye epi sa vin chanje. Mèsi anpil. Ou pa konn sa w fè pou mwen la non. Kòman sa? M panse w t ap reyaji yon lòt fason. Kòman reyaji yon lòt fason? Sa vle di, men si w pa ka fè pitit la baby, m oblije kite w. Fò w konnen ke m renmen w. Ou t ap di sa, se vre. Men jodi a m wè sa. Ah, vrèman, sa vrèman choke m, se vre, men m pa wè rezon pou m kraze yon relasyon ke nou gen tout tan sa poutèt yon senp bagay pa ka fè pitit. Lesansyèl la n ap priye Bondye e m kwè Bondye nan amou l, l ap fè yon mirak pou nou cheri. Ah, ok. Epitou, m gen lòt sipriz pou ou. Ki sipriz ki ye la? Jire. Kijan pa w ap santi l la? Imajine w, ou gen 25 an, ou poko janm gen mennaj, sa vle di ou pa konn anvi plumen? De kisa w ap vin pale m la a? Wi, mwen konn anvi. Lè w anvi konsa, sa w fè? Gad. Ok, lè m anvi, dèfwa m konn woule l, oubyen m pran yon ti glas tou, m pase la.